ou sa, m konèt ou, m konèt ou pou lavi. Welcome in my life. Welcome! Li pa mande pou l wè kò li, l ap ba pitit la wè kò li. E vre? Ebyen fanmi m yo, m kontan pale avèk nou. Frè Preswa, rete nan silans. Oh, tann dat m gade simans. Tann, si m pa t gade simans, m ta gentan ou met bagay sa deyò deja. Tout bagay close la. Frè m nan, sè m nan, nou prale fè kòmsi pa gen anyen k pase. Bondye voye m di w konsa, pou fè lafwa, pou fè volonte li, demen si Dye vle, ou ka leve atè a. E Bondye di w konsa, malè a moun ki met men nan pat la, ki vire je gade ann aryè. Se pa anyen non. Ou pou wè se tèt Ou twò fèb nan sitiyasyon sa a. Mete fanm sou ou. E dayè yo toujou di, lè w wè l pi fè nwa a, se jou l pral jou. Eseye konprann sa. Ah! Sè m, m pa rekonèt ou. M pa fanmi w, m pa ras ou, m pa jenerasyon w. Men sè m nan, aksepte Bondye non. A se bout bwa sa w gen nan je w la? Poukisa w pa al retire l avan w vin retire bout bwa sa k nan je m nan? Menas ou. Se sa ki rete. Sa ki kòman w ye la? Mesye. Sa gen ya? Kote sa? Monchè, anba m sòti. Mesye. Jan m wè w ap vini la, kè w kontan konsa. Gen kèk bagay ou sot jwenn la? Ay koule. Gon bagay ki fenk tonbe. Li fenk tonbe. Kisa ye a oswa? Ah. Nan moman angajman sa a yo pran, se yon angajman ki difisil, wout la difisil, vi a de a li pa fasil. Satan toujou kanpe la pou mete divizyon, Senyè Papa. Men de jèn sa yo, sa yo pa fasil pou wè de jèn moun ini yo le syèl Papa. Granmèt mwen. Men wi, se sa w ap chanje pou w fè, men kanta pale avèk ti Anòl dekwa pou t ap Dani, pou bagay pou m gen soulye pou m met nan pye w, hein, m wè l ban m yon vye vès, w ap gentan konnen. Ton manman, m ap gentan pale sa ankò. Pa bliye, mwen menm avèk ou, nou pa leve menm kote, nou pa gen menm edikasyon. Men kanmenm, nou pral eseye met tèt nou ansanm pou nou reyisi nan maryaj sa a. E nou gon garanti, samdi wè pa wè, n ap fè maryaj la. E pa moun ki mete w nan sa w ye a. Si w benyen delibere tèt ou a sa w ye. E verite a pou annik bay ou fini. Ki verite l te ye la arebò pou m bay la? Ki verite l ye? M gon verite m ap bay? Nan laj ou ye la Ti Anòl ou leve san manman. E menm jan avèk sa k te pase a, lè w te aprann e mwen te manman w, kòman w te aji, menm si demen si Dye ve, ou ta vin jwenn yon nouvèl konsa, ta di w men manman w tèl kote oubyen men manman w nan bouk la oubyen kèlkeswa fason an, se mete w yon fason, pa aji mal. Kian, menm ke m chita la, menm pale w pap pale avè m, se sa l Taniz? Se menm kesyon sa tou wi m ta renmen poze w. Menm kesyon sa w ta renmen poze m? Wi. Kòman sa? Bon manman, m ta renmen konnen kisa w genyen menm ki egzajere ki fè w pa ka menm mwen menm ou pa ka eksplike l la. Ou ta renmen konnen kisa m genyen? Men wi. Men sa m genyen. Men sa m genyen. Men sa m genyen. Bon, gason, mwen menm, ke vle di kèlkeswa, ki fè mwen menm m voye rele w la a, se paske gon bagay m sipoze rele ou pou w ka konprann sa k ap pase, pou w ka wè tout bagay lizay. Samdi la a, bonè bonè, ti bout kabrit gen pou l mare. Kisa w di m la a, fo? Wi. Fo, kisa w di m la a? Gason pa bezwen sezi. Pitit mwen pral marye. J'ai vécu ce match comme un viol. Je me suis fait défoncer par tout le monde. J'ai reçu des tacles de Casemiro, Marcelo, Varane. J'ai été humilié. Comme par hasard, le jour où Cristiano il vient regarder le match. Les autres jours, personne me fait ça. Vinicius, je l'ai jamais vu jouer comme ça. Il était trop rapide pour nous. Ça se fait vraiment pas de faire ça. En plus, on perdait 1-0. On avait tous accepté ce score dans nos têtes. Et dans les arrêts de jeu, ils nous ont rajouté un.